Wi, pran tout, Senyè, wi, pran tout, Senyè. Sè a, kòman w ye la? Ou fè lapè ak Kris deja, sè a? M poko fè l non, frè m. Sa w ap tann, bon Jezi pa lwen. Ah, ou konnen bagay yo, m poko kouri ka konvèti konsa non. Ou konnen kisa ki rezève pou moun ki pa fè lapè ak Kris yo? Wi, m konnen, men Bondye konn tout bagay. E pou chèz la non, pas. M gon ti vyann anndan la, pas, w ap pran ti kal? Men kote moun ka preche? E la moun ka preche, paske Bondye di nan pawòl li fò w pataje. Ou pa gen dwa pa pataje si w vle eritye wayòm syèl la. M ap pran ti bagay, m pa vle anpil non, men ti piman, ti asid. Enben pastè sa w mache tout grangou? Woy, bon m rele ti gason m nan. Bèlens! Bèlens! Yes. Bèlens! Yes. Vin pale w! Wi matant. Dat sa kote w te ye? M ap keyi dlo ki dèyè yo. Dlo sa yo pa manke pa bon papa non gen bòl sa. Wè jan Jezi a bon. Dlo yo anpil. Al pran chodyè vyann nan dèyè a pou pastè a ka pran ladan l lan. Ban m met sa paske dlo yo fin anpil e paske anba rejim m rive. Bon, dat sa ti bway sa poko vin a vyann sa. L genlè tou ap fè afè pa l avèk vyann sa. Bon, m pa konprann anyen menm. Rele l ankò non manman cheri. Bèlens! Vin non, vin sèvi pastè a non. Depi maten m poko vi manje vyann kounya pastè a vin nan ba l vyann. Mesye oh, pastè a e ranse. L ap vini pas. Oh, anben fè l ap fè vyann sa ankò. Bèlens vin non. Kot manje, kot vyann pou pastè a? Ah, li ye depi fi a. Enben lan restoran t ap vini. Tankou ti sal pa tou al nan lanfè. Anben pastè, dè mouche te vini, dè mouche te vini, E w ale pa ban m benediksyon an pas. Ou pa pran nan lanfè a.